Hi guys! Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou deja konnen sa deja, se Atis Mirlande. N ap travay pou nou pou epizòd 5 la, se nan tounaj nou ye la, nou ka wè sa. E si nou bezwen konn vrèman non m, vrèman tout atis yo, pa bliye like, abòne, lage yon kòmantè e konsa tou n ap fè lòt videyo plis toujou. Paske n ap travay di, nou se nou menm pou ki ede nou nan sa n ap fè a. Abòne, kite yon kòmantè, epi pataje l a tout zanmi w, chen, chat, tout moun, tout sa nou jwenn se abòne. E m gen Camina la ansanm avè m tou. Mwen w ap derespekte moun yo, w ap di yo chen, chat, mezanmi. Non, se tout moun, ni chen, ni chat, vwazin, vwazen, se tout moun pou ki al abòne. Fò ou gen respè pou fanatik mwen yo, ou konnen sa. Non, m gen respè pou yo, but se pou yo abòne, paske gen nan yo, yo renmen gade videyo a, men yo pa renmen abòne, yo pa renmen pataje. Sa m di a enpòtan. Wi, kenbe respè nou tande. Paske n ap travay di, nou sipoze fè kè nou kontan. Kòman, nou pap renmen wè lòt medam yo? Ey gade kounya la se pou abòne fè sa kounya la. Kounya, kounya. Mwen moun pa m yo gitan prè la, yo prè pou yo fè sa. M pa konn pou moun pa m yo. Non, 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 se moun pa m yo ki prè, moun Milan yo ki prè. Bonswa tout moun, kòman nou ye nan fòm? Si nou renmen Sa se Camita wi. Nou deja Ti fanm m renmen an, nou wè se ti fanm m renmen an sa wi. Si nou renmen chanèl la, abòne, like. Ah, jodi a la, Djaroul ap kontan paske se ti fanm li renmen an, men Djaroul ansanm avèy la papa. Avèy m ap fè vi m papa, avèy m ap fè vi m. Djaroul tou la, ok. Guys, si nou bezwen wè sak pral pase nan epizòd 5 la, pa abòne a chanèl la. M deja di nou sa, abòne, paske pral gen bagay, pral gen bagay. Nou pral wè sak pral pase. Nou pral wè sak pral pase. Ou konnen, nou konnen Mèmèn se ti sè legliz li ye, li timid guys, men li guys, li pa vle vini. Li pa vle vini guys. Salye moun yo. Ebyen ok dak m fon ti danse pou nou. Sa m gen nan danse a bon. Men m ap wè si m pa renmen avè l vre. M ap gade m wè. Yeah, m pa renmen w men, m pa renmen w men, m pa renmen w. Guys, m ap touse, piga se korona m genyen non, m ap touse guys. Paske n ap travay guys. Paske nou renmen sa n ap fè a.